Monchè, m kite zòn nan, madanm mwen m te genyen. Bon, ou di m ou pa t gen madanm. Ebyen, di m ak tou. Èske m te di w m te kite zòn nan pou yon madanm? M di w m te kite zòn nan poutèt m pa t jwenn travay. Men tout sa yo se manti m t ap ba w. Men e di m ap di w. Monchè, m kite zòn nan paske m te gen yon madanm. Kòman? Sa l fè w menm? Monchè, madanm nan gen sida. Sa misye ap di m la? Kòman gen sida a menm? Wè m di w la. Kòman on kay doktè w ale li di w li gen sida konsa ou gentan kite l menm? Monchè m pa al kay doktè menm. Jis m avèk madanm mwen, m ap travay, m ap ba l tout sa l bezwen. Pa rapò m pa konnen kisa k pase fi a. E se yon fi ki te gen espwa anpil. Kòman ou fè konnen l gen sida daprè ou menm? Monchè, pandan ke m sot travay. Kòman nou ye la mezanmi m yo? Oh, kòman w fè w vin andan kay moun konsa mesye sa? Ebyen, sa k pase, m wè pòt la ouvè, epi m tande n ap pale. Ou twò alèz isi, ou twò alèz. Non, men pa se konsa, te konsa ou sipoze frape, monchè. Pa tèlman, m E sa k voye w, ki fè k voye w? M sezi tou. Sa w gen? Sa w gen konsa la? Nouvèl lanmò sa, depi maten l te konsa twonpe m nèt. Kiyès ki mouri mesye? Tony mouri wi. Oh. Ki Tony? Tony! E li manke t gen kay ou dèyè a. Men depi kilè l mouri a la? Menm sèl jan w mache mete kay. Depi granm maten Tony mouri. Bon gen moun sou katye a k pa al travay poutèt lanmò Tony. E li pa konn sa non men. Bon. Pale pale manti. Anben non li mouri. E sa k fè m pase m wè n ap pale m di si nou te konnen nou ta pral nan lanmò a. M tou pase m ka fè nou konnen. Men kisa l te genyen menm li mouri a? Bon, Tony pa t byen depi kèlke jou. Yo t al avè l nan yon premye lopital. M aprann doktè te revele li fè sida. Wi. E sa w panse se ou menm di m non. Men la fèmen bouch ou la pitit. E lè konsa, madanm li pran l ankò, al nan yon dezyèm lopital, yo revele l fè sida. Yon twazyèm ankò, e l al tou mouri. Finalman, sida tiye Tony. Mezanmi vwazen konsa Tony te mechan la? Li pa mechan non oh. E mouri l mouri li pa mechan. Tony konnen l gen sida li chita ap plimen m chak jou san kapòt. Non, m pa kwè sa. Monchè, ou konn sa m ap fè pou ou menm? M gon zanmi pa m ki doktè. M ap eseye pale avè l nan telefòn, m ap pran randevou menm pou te ka al fè tès la le pli vit posib menm. Pou te ka al nan medikaman. Paske, ou pa bezwen kriye non menm. Fò m make nimewo sa yo wi, se kat la vle di a telefòn gen pwoblèm sa tout jounen. Ban m wè. Marie-Laure. Ti tèk tèk sa. 97 96 57 230. Marie-Laure. Ok. Ok, ok. Apèl. Ouh. Abib chita la pou m fon ti pale, m pa janm pale a pèsòn non. Si l pa okipe tou, m pa konnen. Oh, e pa telefòn mwen k ap sone la. Wi, alo, bonswa. Bonswa, kòman w ye? M pa pli mal non. M pa pli mal non, w wè kiyès sa? M pa wè ki moun non. Se madan Gabriel. Oh, kòkòt, kòman w ye madan Gaby? M pa pli mal non, m pa pli mal. Se kounya la wi m antre nimewo la nan telefòn nan. Epi m di ban m rele ou. Se byen, se byen. Wi. Esansyèl sè ke m panse w te bliye m nèt wi mwa. Bliye w non, sa l ye la, ou konnen m gen plizyè lòt nimewo pou m te antre nan telefòn nan. Bon, sa w ap fè la menm pitit kòm nou te kwaze n poko. A apèn m soti lakay mwen, m achte yon bagay, m tèlman prese la. Oh oh, ou pap ka pase kote m nan, m pap fè anyen la. Ah, m pa ka fin pran yon bon. Se paske m tèlman prese, lè m fini pou m al fè manje, ou konprann. Anben m tap kontan sa wi cheri paske nou pat pale avan yè gen pawòl pou nou di wi. Kòkòt, m ap fè yon jan kanmenm m ap vin pase wè w. Ok ok m ap tann ou cheri, dakò. Depi w rive ou mèt sone epi m ap resevwa w. Toutalè kòkòt. Tem a bola. Ah, che, não pode ímpar. Só par. Só isso par. Também. É, 9 também. Aqui não pode. Se jogar aqui, perde dois. Antouka, fè konbyen tan la? Lè a rive sou mwen la, m oblije ale. Se m pa wè Ayisyen nan zòn sa. Patnè m te panse m t ap jwenn non. M pa wè misye. Ale. Lè kan pwochèn fwa si m tounen m wè misye. Ou pa bezwen ap kriye menn poutèt sa menn. Ou konprann? Ou depi lè w vini ou te di m sa tou, ou pa t ap gentan nan eta sa la menn. Ou pa t ap gentan ap bwè w ap depafini kò w konsa. Sida pa touye moun jan w panse a menn. Se lè w mete do sou li twòp w ap panse negatif, epi li touye w fasil menn. Men si w toujou ap pran aktivite, w ap pale, w ap pran medikaman, ou men w p ap mouri fasil menn. Sida tiye moun? Bon poukisa ke moun nan te gen lan l mouri? Non monchè, petèt se yon lòt petèt se yon lòt maladi ki kontraye l avèk sida menn ki fè l mouri. Non, men yo te ka di nan lòt maladi, yo di se nan sida l mouri, y al fè egzamen, tout bagay. Bagay se rimè monchè, moun lari menn. Moun lari, men jèn gason w ye menn pa mete nan tèt ou sida touye moun konsa konsa. Monchè, Pa pou otan pou pa pran prekosyon, fò pran prekosyon. Men sida pa touye moun jan w panse a menn, a flè daj konsa menn. Monchè Ota anpil mèsi menn, nou swete w Bondye ap beni w menn, pa mete m deyò paske w wè ka sitiyasyon an ye. Pa egzanp, demen si Dye vle, ou ka nan yon ka menm jan ansanm avèk mwen, e ka yon pwoch mwen oubyen ka mwen menm Monchè, ou pa bezwen di m anyen frè, ou pa bezwen di m anyen, e ou te fè m nève anpil wi nèg. Ou te fè m nève anpil wi pou aksyon w wi menn. Se ke m pa t janm konn sa w gen, e pa fòt mwen l te ye. So, ou konn sa k pase m ap pran randevou ansanm avèk doktè a menn, pou m konnen kilè l ap gentan, epi pou m mennen w al fè yon tès sida menn. Alo? Woy, kòman w ye pitit? Humm Ah wi sa fè lontan cheri, m pa t gen telefòn. Humm Mè wi telefòn mwen te kraze cheri. Poko talè m tande yon moun wi. Wi antre non vwazen. Kòkòt cheri pou wi jan w wè m di w lan m pa t gen telefòn m apèn gen sa wi ou mèt pran nimewo an. Ya, m gon moun vin kote m cheri m pral resevwa l n ap pale tande. Wi boo ou mèt make nimewo a cheri sa bon.